M bezwen marye a fanm nan. Men avan tou, avan m marye ak fanm nan, ou konnen se yon fanm mwen renmen, man. Se vi m, man. E la m pral bezwen sèvis ou, man. Ou konn ki sèvis m pral bezwen nan men w la, man. Paske ou konnen maryaj se yon bagay sakre li ye, man. E pa nenpòt bagay. M pral bezwen nou fè yon plan pou teste madanm mwen. Alèz mwen. Yo, m bezwen fè yon gwo djòb mwen la, papa. Ebyen ou mèt pale a fò wi. Yo, wè sa m pral di w la, e tankou e lavi m ou pral ede m jere la, papa. M ap di w, wè madanm mwen. Konnen se yon fanm se vi m menm. M renmen l anpil menm. Menm lè m pa gen tan, men fanm nan menm, yo. Fanm nan domine m anpil. Sa k pase? Yo, ou konnen m gen fanm nan men. Fanm nan tèlman chofe menn. Tout sa m fè menn, pou m mete fanm nan nan anbyans li menn. Yo, e tankou m pa fè anyen menn. Kyèt! Sa vle di manzè kanpe an tèk tègèdèk tankou se midi solèy cho. Ah monchè, bon ou poko konnen. Yè swa m tèlman byen pase, m voye fanm nan nan foul, m rale l, m peze kou l menn. Ou prije l, ou prije l, ou tòtòt li. Ah m tèlman byen pase a fanm nan papa. Kilè w pral wè ke m santi fanm nan pa t janm satisfè vre? E maten an menn. Yo, maten an m ap soti papa, manmzèl tèlman ap ban m cho anndan an menn. Li te gentan ap chache chajè menn, vire dèyè l menn, lage pil dach li nan vizaj mwen menn. Sa w fè, sa w fè? Ou pa ponpe sou li, ou pa danse sou li? Non monchè, m pral soti master menn. Yè swa m bay manmzèl tout tan sa menn. Epi maten an ankò menn, ah. Malgre w wè sou sa, malgre w wè sou sa, ou pa fè anyen? Pa fè anyen monchè. Ah, twòp enèji. Erè, erè. Twòp enèji. Ou bay dezòd, ou bay dezòd, Ken, ou bay dezòd. Se rezon sa menn, ou konnen se yon fanm m renmen, m bezwen marye a fanm nan. Men avan tou, avan m marye ak fanm nan, ou konnen se yon fanm m renmen menn, se vi m menn. E la m pral bezwen sèvis ou menn. Ou konn ki sèvis m pral bezwen nan men w la menn, paske ou konnen maryaj se yon bagay sakre li ye menn. E pa nenpòt bagay. M pral bezwen nou fè yon plan pou teste madanm mwen. Alèz mwen, m ka jere ti sa. Monchè, bon wè ou tcheke nan tout patnè m gen, ou konnen ou menm ou se kè m, ou se frè m. Ou nan bon direksyon, ou nan bon direksyon an. Yeah men, monchè e sa m pral bezwen nan men w men. M pa konn kouman w ap ka ede patnè w men. Èske pòt la ap ouvè pou mwen menm? Frè m ou ye mwen, m ap ba w kout men. Antouka m konte sou ou wi frè m. Ok Ken, ban m pale avè w. Ou wè de jan de fanm sa yo? Yo trè plimatik. Sa vle di yo renmen plimen. Ou wè sa m di w la? Ou mèt fè m konfyans, m ap jere ti sa pou ou frè m. Hein, m ap ba w èd mwen. Yeah, e pa teste, e pa teste ou di m ou bezwen teste l? Ah monchè, bon m gentan di w bagay la. M te gentan konnen w p ap refize m wi papa. M ap jere w, m ap jere w. Bon, e sa k fè m bezwen monte plan menm. Paske nan, kounye a ou konnen menm, fò nèg bati vi yo menm. M bezwen fanm nan pou m marye menm. E fanm vi m. Ou konnen fanm nan m renmen. M konprann, m konprann. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di se ou menm m bezwen ki pou ede m jere sa menm. Pou m wè si se yon bon fanm m ap gen nan men m. Pou m konn ak kiyès m pral marye a. Ou konprann? Paske ou konnen lè m fin marye tout bagay ok. Yeah. Ebyen sa pou ta fè Ken, fòk ou ta enstale m nan kay la. Ou wè sa m di w la? Fò w ta ban m fè de twa jou nan kay la. Pou m ka pi byen jere bagay yo pou ou. Lè w al travay m ret nan kay la avèk fanm nan. Ou wè sa m di w la? Fòk ou byen jere bagay yo Ken mwen. Ou panse plan sa bon? Oh alèz monchè Ken. E pa tès ou vle pase l? Yeah man, paske ou konnen m pral marye ak fanm nan man. Anben se sa pou fè Ken. Wè sa m di w la? Enstale m nan kay la. Plante m tankou se yon vye pyebwa nan kay la. M ap rezoud koze w wi. Ou fin pale. E sa fè ou menm ou se youn nan patnè m genyen menn. Yo, ou se yon tèt pansan. Alèz mwen, alèz mwen. Ebyen tout bagay jere wi la. Plat, plat. Tout bagay byen fèt. Plat. Nou pral kraze sa cheri. Wi. Pa gen dezòd. Pa di way, pa di way Ken, pa di way. Ebyen m pap ka ret anpil non. Ah wi, pa di way. Pase m konnen madanm mwen lòt bò a menn. Ou konprann te di m ap vini. Pa di way, pa di way. Pa pale koze a non. Ou mèt zele, zele, zele Ken, zele. Antouka frè m. Anpil love wi. Ah men m ap tann ou. Ou se frè m. Yo. Ou konn son plan li ye. Ok alèz. Men kisa w ap gen pou fè. Ban m yon ti grenn mesaj. Depi l fè pip sou telefòn mwen. Ou wè sa m di w la? M ap gade pou m wè kisa w di, si w ap vin chache m pou w al plante m nan kay la. E ou li ye? Ah bon, gen. Anpil love. N ap pale frè m. Yeah. Sa l gen bon m lame konsa? L genlè gen lwa. Gade tenten mesye. Men Ken vyole taktik tirè K plis K a. Ken bade l pa pran sant sa k nan men l lan pou l wè.